Vant so sa e l al baze. Talè n ap rive sou ou. Oh! Oh! Oh, sa k pase la mesye? Oh! Oh! Lè l rive lakay la, fò l mouri. Fò m tande l mouri. Fò m fè l respekte moun. Fò l respekte moun. Kite. Sa ou wè m gentan vin boude a? E tou nòmal pou m boude w, paske m di w depi w wè m on kote pa pase. Paske malfektè w ye. Sa m gen avè w pitit? M wè w bloke m, m rele w m pa ka, m pa ka jwenn ou. M di w m pa vle. Ou wè si w konn pil bagay teyat w ap vin pale la, ou a menm di m di a enève la, yon moun m ap tann la li poko menm vini, m al sou sann nan menm. Sa pa pale pitit. M pral di w pawòl la. Sekrè wi. Sa vle di pou malfektè pou frekan tou? Kòman ou sekrè a? Konbyen bagay ou konn di m konn di m ap pale avèk lòt moun? Semèn ki ap vin la, pral gon yon lanmò ki pral fèt nan zòn nan la. Kiyès ki pral mouri an? Pitit, semèn pase m, gon moun ki ban m yon remèd pou m ranje egwi. Sa l ba ou a? Ou wè remèd sa san mank. Nenpòt moun ou wè k mouri, pa di way. M ba l. Chèk! Nan ba ou! Tonnè kraze! Yo Kolo, sa w genyen? Sa k pase? Kiyès k ap kouri dèyè w? Sa w gen la Kolo? Malfektè a mesye. Sa m sot wè misye devan la mesye. Sa k genyen? Sa k genyen? Ou pa nan mouda misye? Sa l genyen? M sot pran 3 kalòt la mesye. Kòman pou ta wè la misye tire kou sou ou? Konnen m pa konnen misye pa t devan m nan mesye. Sa di w santi w pran 3 kalòt? Wi. Chyèt! Kèt, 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 kèt. Sa k ap fè w mal menm? Kò m ap fè m mal la, hein. Konsa, oh, ou pral gon lanmò nan zòn nan, malè avè m si m pale. Malè avè w, sèlman m di w sa paske ou konnen tout bagay mwen ap fè, mwen toujou di w sa. Ok, kiyès ki ba w remèd sa? Lika pitit. Sèl ba ou a? Yo remèd pou kisa? Pou m ranje. Sèlman, m ba l ou. M wè kounya m rele w mwen pa ka jwenn ou. Kounya la ou konnen. Bon sa pou fè m pa t gentan di w m t ap bloke w? Poukisa? Èske m pa t gentan di w m t ap bloke w? Poukisa menm? Sa m fè w? Ey, m wè chak bagay m di w m wè w toujou ap pi gwo nan konplo a tou non. Gade m gade w, gad sa m sanble a yon malfektè menm jan avè w. Konbyen fwa m di w konsa lè w wè m sou wout mwen pa pale avè m sou bagay konsa, m pa konn bagay konsa, lè fini tou, tifi a pa sanble yon moun pou sa tou, ou bezwen manje l oubyen sesi oubyen sela. Epi fin tou, si w vle m fi, m de a m di w m enève, de a fè wout ou sa, m de se yon dènye fwa w chita pou pale m de bagay konsa. Ebyen m pa gen pwoblèm non, si l, depi l pa antò, ok men depi l antò l ap pase. Sèlman mwen, m pa lou. Mesye o Jezi de Nazarèt, gad yon bèl ti bout fanm konsa pou l malfektè. Oh! Mezanmi ba Jezi lavi l pito mezanmi. Kolo! Shit! Shit! Misye mouri menn! Sony, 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 pran apèl la, pran apèl la non menn. Wè nou don. Ou wè m gon nèg nan baz non. Ou gentan ou wè wè tout ou gentan wè tout bagay, sa k pase menm? Kèt sa w di m la tonton? Chet! Kòman bay vag la tonton? Kòman bay vag la? Bon misye toujou yon nèg pou mwen la tonton wap di m bay vag. Sa m fè pou misye lè l pa piti a yo. Shit! M ap pran ankò, m ap pran ankò. Anba ou. Misye di m si m pa bay dosye sa vag n ap mouri. Bay nèg sa pa piti tout sa l fè, li pa ka konte rayi misye. Shit man! Misye touye piti a. Mwen bay vag menm non menm. Bon, mwen gentan pèdi yon grenn jwè la menm. Kwè nan tonton la menm. Si tonton lan di bay vag nou oblije. Nou pa ka gen nou poko met sou moun. Men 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 men. Oh, ou Vwazin, kòman w ye la? Anfòm wi vwazen, ou menm? M la, e pa m pa wè w menm. M la wi. M pa pale avè w vwazin w ap kouri. M pa wè w, m pa wè w menm non. Gen kèk bagay m ap evite, gen bagay k ap pale, k ap di, m pa vle tonbe nan. Gen kèk bagay w ap evite. Oh! Sa m rayi sa? Sa e pa mari Tamara? Bon m avanse pi pre. Depi wè m di w, depi wè m di w vwazen. Twò lon, pa twò lontan la gen anpil bagay k ap di sou mwen nan zòn nan, m pa okouran de yo, m vle fè respè m. Ah m konprann, m konprann men ou pa ka evite m tou vwazin pou m pa konn di anyen sou ou m pa. Li pi bon, li pi bon pou nou. Li bon ni pou mwen ni pou ou wi. M ale. Ebyen ok vwazin. Ok. Sa k ap pase konsa menm? Gen de bagay m pa ka konprann, bagay yo vin dwòl mwen menm. Mwen wè vwazin nan la yon moun ki te byen zanmi m. Kounye a la, pou l fè yon ti kanpe pale avè m menm, se yon pakèt pwoblèm. Gen de bagay k ap pase, fòk m okouran de yo. Wè jan vwazin nan fè m bagay la, m fè m sispèk yon pakèt bagay la. Bagay sa fòm rele Tamara talè fòm rele Tamara Kot fi sa ye telefòn nan ap sone konsa Madanm. Banm non piti. Kisa? Ou wè yo ansanm? Hehe Èske w te jere tout bagay? Sa m te ba ou a? Wi, m te fè l wi pitit, m te fè l. Woy! Wouch! Mèsi Jezi. Sa yo la a? Li sot plimen manzè. Li plimen manzè. Mwen pran penbèch la, m pran l. Enben dakò cheri, mèsi. Dakò. Wouch! Wou! Mèsi Jezi. M pran l. Bon wè kounya la, tèt mwen frèt kounya. Kounya map tann lanmò a, map paske semèn sa pap pase pou mwen pa pou mwen pa tande bri lanmò sa. Se sa m konnen, m konn Luca. Luca, mèsi anpil cheri, mèsi anpil. Bon malfektè kanpe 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 kanpe. E ou pa wè m wap kouri pou pase. Bon, bon m di w ti pawòl. Ou pa wont? Pou jenn fanm pou lage kò nan malfektè? Ap wè etone, ou pa konn sa m di a? Kounye a pou Tamara Enik vini, li rele w, li esplike w yon bagay. Lè Enik di w yon bagay, ou pa konnen ki fil an legi, ki jan bagay la ye. Ou gentan pran l pou ba l remèd pou fè sesi, pou fè moun mal. Bon ou menm, ki sa w ye menm? M ta renmen konprann. Ou pa wont? Ou wè depi m tande yon lanmò nan zòn nan, m pa kache di w sa cheri. Premye kote m prale lakay ou. E si l posib m ap pase pran Tamara tou. E si m pa jwenn ou, m ap pran moun. M pa kache di w sa cheri. Yo, Navarro, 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 men bagay anpil wi. Kèk men demwazèl ap vini wi. Chèt men. Gad on tenten mesye. M sezi. Apa Tamara lage m nan cho mezanmi. Hee! E m konn bagay sa li bon e mezanmi m ap tou kite zòn nan. Kèt! Sa k ap fèt la menm? Sa m fè m konsa mesye? M panse w tande tout bagay wi. Mwen konn ban nou pi gwo travay nou fè depi sa la pou nou pou nou pran tout tan sa a fè m wont. Ou wè sa w pa konnen pi gran pase w. Ou panse dosye sa se yon ti dosye ki piti. Kote sa la nou pa ka pran la. Bon ti bagay, esplike sa k pase. Vle di w aktyèlman la, wè pit sou konn w avè nou an misye kadav. Si w pa t konn sa m fè w konn sa. Yo, dosye sa tèlman sansib. Atansyon, atansyon, di l kiyès ki touye l tou. Dosye sa tèlman sansib. Yo, malfektè a manje misye. E lè n sòti pi lwen, Ledi, yo di nou si n pa ranje kò nou ret nan bagay sa, n ap pran yon grenn bal. Yo, nou pa ka renmen, nou pa ka renmen lajan, Ledi. A chak fwa n al pete kout bal sou li, li disparèt. Misye disparèt. Ou ka imajine w, ou rive devan yon moun, li devan w la w ap tire sou li, li disparèt. Met pye m atè, m fè sòti. Se sa k fè nou konnen misye k tiye piti a. Ebyen, oke. M ap fè tout mwayen, mwen menm, avèk men pa m, m ap fè l. Degaje w, men pridan, se sa m ap di w. Ebyen, oke. Kòm nou konn fè travay pou mwen, nenpòt lòt travay m gen, m ap rele nou. Oh, m byen regrèt sa, menm. Kòm ou potko ba nou mwayen, n ap jere sa, menm. Ebyen, oke. Yon lòt fwa, baz. Dakò. On lòt dil. Sa twòp pou nou, man. Ansanm la, nou oblije bay vag ou, man. Paske nou jèn toujou, man. Se pa ti sèl nou pwoblèm nan la, man. Nou al kontwole boug la, pou nou, man. Sa k la, mesye? Anfòm, wi. Nou poze la? Anfòm, anfòm. Kèt tout moun k ap rele m la, wi. Sa gen lè sa li. Gade yon kaka. Misye genlè pase pou nou menm. Ale di w pa wè se misye t pase depi nou. Misye genlè fè m wè tou goumen. Ou wè jan telefòn nan rete? Kaka mesye. Ann lage pou nou gade. Kèt granmoun sa yon bon malfektè li ye. Sa ba m ba l ou. Kounya kòman wap mache konsa m wè ou mwen nan fok wap bay la. Wi m pa konprann. Se pou mwen kap grate. M pa konnen se pa dlo twalèt la m sèvi avèl la lap mwen lap grate seri. Dlo twalèt wap sèvi enben dlo bagay sa pa bon e pa avèl ou konn sèvi deja? Men ale non. M sot deyò a map vin avèk yon lòt dlo pou ou. Epi map pral achte yon ti fèy tou pou ka fè beny an, bagay sa yo. Dakò cheri, dakò. Mwen vin jere tiyo a kounya e wè. Men l bay dlo. Enben ok. Kanpe de egare. M pa kwè nou soti nan sa nou te ye a, sa m konnen nou te ye a, nou pa t soti kò nou ladan l. Nou t ap, t ap de mò. Nou t ap de kote pran de zonbi sa yo. Ok. Vwazin, sa genyen? M ap kriye? Oh, kòman sa? Bon mwen malad vwazin epi tou m mande sa genyen. Malad? Bon mwen w ap pede grate devan w. Kòman fè n sou moun konsa? Oh, oh, vwazin. Se mwen ki te di w m te malad? Bon w ap grate devan vwazin ou di se ou ki te di w malad? Poukisa w pa fouye djòl ou nan bagay ki gade w? Bon kisa m fè vwazin? M salye w ou pa reponn. Sa gen pou w salye m nan? Ou pa byen. Zanmi w m ye?